Nan videyo jodi an, nou vle fè yon ti pale ansanm avèk ou de yon relijyon. E n kwè w ap kontan, w ap rejwi. Byenvini sou chanèl pa w la. Ou sou chanèl k ap ba w bon enfòmasyon an. Ou sou chanèl pa w la. Chenel Pierre. Byenvni a ou menm ki nouvo sou chanèl la. E byenveni tou yon lòt fwa ankò a ou menm ki te deja abòne ansanm avèk chanèl la. Relijyon ke nou pral pale de li jodi an, se le christianisme. Youn nan relijyon ki pi pwisan nan mond lan. Li se premye relijyon atravè lemond. E se youn nan relijyon tou ki ta pi bèl. Men malerezman, m pral di poukisa malerezman an pi devan. Le christianisme a vu le jour avec la venue de Jésus-Christ. Vè lan 0, Jezikri vini sou tè an. Lòske Jezi te vini sou latè, relijyon ki t ap domine sou latè lan, li te rele le judaïsme. Pa bliye ke Jezi, li ne an Izrayèl. A Galile. Se poutèt sa yo te rele Jezi le Galileyen. Jezi tou li te 100% òm e 100% espri. Paske dè le kòmansman, avan la kreyasyon di mond, Jezi etè la. E apotre Jan li pral di sa nan Jan chapitre premye, li di o kòmansman etè la pawòl, la pawòl etè avèk Dye, e Dye etè la pawòl. Tou se ki a kreye a ete kreye pa èl. Pawòl lan se Jezikri. Ebyen, l di pawòl lan te vini nan mitan nou, li te vin fèt chè nan mitan nou. Men malerezman, nou pa t resevwa l. La li t ap pale ansanm avèk pèp jwif lan. Men l di avèk sa ki resevwa l yo, li ba yo pouvwa pou yo vin pitit Bondye. Sètadi moun lòt nasyon yo. Moun ki te fèt nan nasyon payèn yo. Lòske ou aksepte Jezi, ebyen ou vin devni pitit Bondye an Jezikri. Se sa k fè lè yon relijyon kanpe pou l di ke li pa rekonèt Jezi etanke Dye, etanke pitit Bondye, ebyen lè sa mwen menm m ri w m di w nan erè. Paske si jounen jodi an ou ka egziste, se gras ansanm avèk Jezi. Se li menm ki pèmèt ke w la w ap viv. Ebyen, ann pale de relijyon an avan tou. Le christianisme, jan ke nou te di l lan, relijyon sa li pran nesans avèk la veni de Jezikri. Jezikri te vini sou tè lan dan lan 0, men li ta pral kòmanse ministè li a laj de 30 an. A laj de 30 an, Jezi te pral kòmanse ministè li pou ke li te preche pawòl levanjil Kris la. E se sa k fè, li ta pral di pawòl sa yo ansanm avèk Pyè. Pyè, ou se wòch, Pyè, e se sou wòch sa a m ap bati legliz mwen an, e menm pòt lanmò p ap ka kraze l. Ebyen, Jezi ta pral remonte nan syèl pou l te al jwenn Papa li. E sètalò, legliz. Le christianisme, legliz Kris la, ta pral fonde avèk l'apôtre Pierre à la baguette dans le livre de Travail oubyen Actes. Si w ta li chapitre 2 an, w ap kapab konprann tout sa ke m ap di yo. Men malerezman, sa pa t rete konsa. Se vre, lòske legliz lan te fèt, tout moun yo te genyen menm panse, jan ke nou jwenn li nan Filipyen chapitre 2. Li di ke nou dwe gen menm panse, menm am, menm espri, menm ide. E se te sa ki te baz legliz lan. Moun yo te toujou reyini dan lapriyè, dan la fraksyon di pen. Se te relijyon ki te pi bèl. Men de no jou, le christianisme de Jésus-Christ. Oh! Li pèdi viziblite li. Jounen jodi an, ou jwenn yo non sèlman politize levanjil Kris lan, yo lajantize l osi. Ebyen, jounen jodi an, ou jwenn anndan legliz, moun ap rele moun 1000 goud yo, moun 500 goud yo, moun 250 goud yo, moun 100 goud yo, moun 50 goud yo, moun 25 goud yo, e moun ki pa gen pyès yo tou, fout nou deyò. M ap raple nou, Jezi te bezwen peye enpo, li te voye Pyè al pran lajan anndan yon vant pwason pou Pyè te peye enpo pou li e peye pou Jezi. Men jounen jodi an, se pa sa ke nou wè. Rezon talè an ke m te di, se t ap relijyon ki t ap pi bèl si pa t genyen anpil trèt, anpil fo pastè, anpil fo pwofèt. Nèg lan masonlòj, li di l se pastè. Jodi an ou jwenn anpil pastè ki gen anpil gwo legliz, yo nan masonlòj. Anpil pastè ki gen legliz yo, y al kay ongan pou legliz lan ka byen mache. Èske sa nou kapab di se legliz Kris la? Non. Ou jwenn anndan legliz Kris la, genyen divizyon. Moun ap fè ti pil gwo pil. Ebyen, gwoup òchè sa a di se yo menm ki pi konn chante, lòt la di se yo menm ki pi konn chante, kounye a w jwenn anndan legliz lan, gen ti gwoup. Lè se ti gwoup entèl lan k ap dirije, ebyen, se tout moun ki fè pati de ti gwoup entèl lan k ap chante. Lòt gwoup lan pa janm chante. Lòske se ti gwoup sa a k ap chante, tout moun kontan, y ap chante. Men gon lòt pati menm nan ki rete bouch be. Evanjelis la gen pwoblèm ansanm avèk dyak lan. Dyak lan gen pwoblèm ansanm avèk predikatè lan. Pastè lan gen pwoblèm ansanm avèk predikatè lan. Paske lajan kèt lan mal separe. Lajan dim nan, jan ke l te dwe fèt lan, se pa konsa l dwe fèt. Ou tande divizyon. Anndan legliz Kris lan, ou jwenn anpil moun ki pa menm konnen sa ke yo rele Bondye an menm. Ki fè legliz yo ilegalman sou non Bondye. Sa vin pèmèt le christianisme, pandan se tan, se premye relijyon atravè le mond e se premye relijyon tou ki fè plis dezòd. M konnen aprè videyo sa anpil moun bral di m e bral pale di sa m ap di yo se pa vre. Men m konnen tou anpil moun bral ban m verite. Moun ki gen Sentespri Bondye nan yo menm ke Bondye ouvri je yo pou yo konprann yon seri de bagay. Ou jwenn de pastè k ap di ke pawòl sa m pa t vle di l non. Men l sou rezo sosyo yo. Li sou rezo sosyo yo. M oblije di l. Pou yon pastè kanpe, pou l di ke, afè ke yon lòt pastè ap vin di ke yon fidèl pa dwe divòse an, sa a pa fèt. Ou ka divòse, ou marye, ou divòse, ou marye, ou divòse, ou remarye, otan de fwa ke w vle. M pap site non pastè, men si n al gade, si n monte sou YouTube presizeman, n ap jwenn pawòl sa a e n ap wè ki pastè ki di l. Mezanmi, bagay yo rèd anpil. Se sa k fè Bondye di nan pawòl li, pèp li an ap mouri fot de konesans. Sa fè m mal. Etanke lè m wè de pastè ki pretann ke yo di yo se pastè, epi pou y ap preche yon levanjil osi bèt ke sa. Le christianisme ki tonbe nan jan de bagay sa. Alò, se te ti pale sa ke m te vle fè ansanm avèk nou. Ke Bondye kapab beni nou e ouvri je espirityèl nou pou nou konprann plis bagay nan Bib lan. Tchaw, n ap rekwaze nan yon pwochen videyo.